ba w pwoblèm? Li ban m pwoblèm anpil. Li ban m konpayi deyò a. Ok, mesye. Dakò. Epi jan w pale avè m konsa, epi kontwole pale w avè m. Sa gen la? Bon, nou menm. Ou renmen m ankò? Kounye a ou wè m pa, kounye a ou wè m pa moun. Yo, m pa renmen sa non, men. Demwazèl la fin kote ou pa ka priye pou ale, men. Sa w pale m la, men? Yo, ou pa ka priye an prezans demwazèl la. Pa renmen m renmen l, bro. Yo, sa w fè konsa, men? Demwazèl, bonswa. Kòman ou chita bò kote w? M pa konn si sa ap deranje w si toutfwa m akonpanye w sou tab la. Kòman chita? Dakò, mèsi. Kòman pitit sa k rele menm? Mwen la, e ou menm? M la, depi lè w sot la, ou pa janm vin la ankò. M te yon ti jan okipe, sa fè m pa vin. Ah, ok. Ti santi m sot fè la, pitit, epi apèn m antre, m tou frape. Ou vre? Wi. Bon, ou pa janm monte a? Non, l poko non. Ok. Sa vle sa pa anfòm non. Tout moun anfòm wi. M gen pou m al lakay ou, ti gen kèk bagay m ap jere. Ah, ok. Sa pa pwoblèm non. Mwen m pa wè, m pase wè w. Ok, mèsi. An pasan, ou te di mennaj ou a t ap vin, l pa janm vini? Ah wi, l ap vin jodi a wi. Ban m rele l. Ah, ok, mwen pa janm rele. Alo? Ah, ok, w ap vini? Ebyen ok, m ap tann ou. Dakò. Li di m nan. Ebyen ok, m ta byen anvi wè l. Ok. Apre sa, sa rive monchè? M la. Epi, yon bagay m ap planifye pou m di w, pandan m sot rete la, la, m di bon m di w pase. Yon bagay m sot chache, m pa jwenn bagay la non. Eskize m wi, m t ap achte yon bagay la, epi m fè yon rega, m wè w chita pou kò w, se kòmsi yon moun ki gen yon pwoblèm. M pa konn si sa ap deranje w si w pataje sa avè m. Non, sa pa enpòtan m esplike w. Sa vrèman enpòtan wi, paske m pa renmen lè moun gen pwoblèm, tankou lè m wè yon moun tris, sa pa fè m byen. Vrèman? Non, sa pwoblèm pèsonèl a mwen menm. Men m pa gen pwoblèm dèske pwoblèm nan se yon pwoblèm pèsonèl li ye non. Men lefètke èske se pa yon pwoblèm ke m kapab ede w rezoud li tou? Li pa osi fasil. M pa, si m te nan plas ou, m pa t ap di li pa osi fasil non. Vrèman? Wi. Non, sa pèsonèl a mwen menm, m pa ka pataje l. Men ou prefere rete fason w ye a jis nan moman tristès la? Sa poko yon desizyon m ta esplike yon moun sa m ap travèse nan moman. Dakò? Dakò. Kòm ou di rezon pèsonèl, bon, kòm m pa t ap rete non, men m pa konn si sa ap deranje si toutfwa w ta pataje nimewo a avèk mwen, nou ta rete an pou nou ta rete an kontak. Ou pa janm pale m de laj de mennaj, sa k pase menm? Mwen la, mwen panse m avè l, sa pa di m pa enterese, m konnen m gen mennaj deja. Ok, m ta swete w jere sa. Oh wi. Telefòn mwen? Telefòn mwen m pa konn bay moun nimewo telefòn mwen fasil konsa non. Men sa pa anyen non, ou ka jis ban mwen, petèt ke ou pa konnen, ou kapab vin yon pi bon zanmi pou mwen. E poukisa tout kesyon sa yo? Se jis ke, m pa pran sa pou anyen, se jis ke m wè ou santi ou tris. M pa vle kite ou sèl. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou mwen non. Dakò? Ok, mwen kite l met de je ant ou a mennaj ou an. Non! Sa n ap di m yo pa enterese m. Ou konnen m deja. Si te gon bagay anplis m ta di w. Apa sa pa jennonm nan pa janm vini. Non, l ap vini wi. L ap vini. Ou konnen m pran ti tan. Men ok, m ap tann. Te gen lòt jou ke m ap deplase, ke m lòt kote, men m pa ta swete deplase san ke m pa fè w nimewo. M kwè ke m di w sa deja, nimewo telefòn mwen pa fasil. E. Pa di m ke se mennaj ou pa dakò. Mennaj mwen pa dakò e l jalou. Si l al nan telefòn mwen, jwenn yon nimewo gason san m pa t mete l okouran. Li pa. Ok, men m pa wè ki pwoblèm ki gen nan sa, lefètke nan se telefòn nan men mennaj oubyen zanmi yo. Sa ka rive se salye m ap salye w, mande w kòman w ye, tout sa. Non, li gen yon abitid. Telefòn nan gen dwa nan men m la, telefòn nan sone epi m jis pale ansanm avè l. Epi apre de sa, li vin poze m kesyon, de kesyon ki vrèman yon ti jan biza. Mezanmi, tann dat sa, dans sa fè cho. Ok, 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 pran ti pasyans mwen cheri. Dakò. Misye ta pran yon bagay konsa o serye, yon zanmi rele w epi misye ta pote jalouzi pou sa, m pa wè sa nòmal. Non, ou ka wè sa pou ou menm, ou gen dwa wè l parèt konsa, men gen gason ki vrèman jalou. Vrèman. M santi w di sa, se yon fason jis pou w pa ban m nimewo a. Non, li pa t ap yon pwoblèm non, paske nan moman la ou vin chita ou vin fè konvèsasyon sa ansanm avè m, li vrèman enterese m paske m te vrèman estrese. Ban m di w, m pwomèt ou ke m p ap koz mennaj mwen jalouzi pou fè pataje nimewo ansanm avè l. Ou mèt fè m konfyans nan ka sa. Bon, ou fòse m, m jis ba w nimewo a, men fèt atansyon. Pa de pwoblèm. Ankò yon fwa, m di w mèsi pou tan ke ou akòde mwen. M swete ke nou wè yon pwochèn fwa. Ebyen ok, mèsi dakò. Dakò. Antre! Ah, mwen anfòm wi, e ou? E pa mwen akonpanye m bon la, ta di pa gen zanmi k ap vin wè w. Ah, yon sipriz. Yon sipriz? Wi, zanmi m. Mèsi. Apa jennonm nan wè m chita la. Li jis abòde m e li te byen vini paske m te byen strese la. Li retire anpil strès sou mwen. Wi cheri, sa se zanmi m. Ok. Ou se ki cheri? M se Amadou. Oh, ou gen bèl non wi. Amadou. Ou te konn di m Marcos, epi ou Amadou. M pa di sa non. Chaje m kontan wè w tou wi. Mwen menm tou. Ok. Ok, m ap fè yon ti deplase wi cheri m prale. Ah, ou vin ale? Wi, paske m deyò lontan. Oh, m wè sa wi, paske m t ap tann ou lontan. Wi. Chaje. Mwen menm m ap fè yon soti paske m pa gad ti pou manje pa la mwen. Pwochèn fwa n ap pale. Wi. Men m ba l nimewo telefòn mwen, èske mennaj mwen p ap soti nimewo telefòn nan? Bon, m pa vle sa yon pwoblèm non, jis m ap ba l yon lè pou l rele m.